Nou t ap pale sou konkou dans konpa, kounye a se yon reyalite tout bon vre. Konpa Dance Challenge se premye konkou nasyonal dans konpa. L ap mete l sou televizyon pou nou apati jou 7 fevriye a. Vin dekouvri pèfòmans ak talan plizyè dizèn dansèz ak dansè ki soti nan tout depatman peyi nou. Yo pral fè konpetisyon devan yon jiri ki gen ladan l moun ki save nan koze dans ak nan koze mizik ann Ayiti. Konpa Dance Challenge pral ofri nou yon seri bèl konbinezon mouvman nan dans konpa. Plizyè dansèz ak dansè pral rale pa e yo pral fè kè nou kontan pou jan yo fè sa byen. Nou pral kapab viv vrèman vre emosyon ak pasyon yo mete nan danse a. Nou pral ka danse avè yo epi viv danse a ak yo an menm tan. Nou pral sezi wè jan mouvman kò yo marye etan y ap danse konpa. Vin viv idantite nou kòm Ayisyen. Vin apresye atravè konkou Konpa Dance Challenge la tout richès ak tout bèlte dans konpa nou an, yon gwo trezò nou genyen nan peyi Dayiti. Emisyon ak difizyon konkou a sou televizyon posib gras a Haiti Danse, ansanm ak Ministè Lakilti epi Bank Nasyonal Kredi BNC. Pwodiksyon fim yo, se Dream Master ki fè yo ak sipò Inivèsite Kiskeya, Dauphin SA, Café Selecto, Ticket Télé 20, Le Nouvelliste, Magic 9 ak Visa FR.